Kou Sipeyè dè Kont pou yo gade l pou li, pou yo ka lwe on otèl ki Petyonvil la la pou yo met senatè. Guy t ap di scoop. Scoop! Wi, scoop! Wi, lekòl. Yo pral lwe on batiman sou Petyonvil pou senatè. Men chanm depite a ap chèche. Ki ou vle non peyi pou dè enstitisyon etatik ki genyen lokal yo, ke yo konstwi, ki koute dè e dè milyon de goud, pou yo ap kouri pou ensekirite? Scoop. Enstitisyon etatik ki plase nan on zòn ap kite zòn nan pou ensekirite. Alò ke popilasyon ap viv la. Alò ke popilasyon an la, l al chèche 100 goud pou manje. Scoop, scoop, scoop. Si nou jwenn bagay palè nasyonal la k ap deloje tou. Hein? E 100 goud, 100 goud! Moun yo bezwen pou yo manje a, y al fè l Lasalin. E kounye a, wè, minis lajistis ap mande pou l kite tou. Kòmsi minis lajistis ap mande pou l kite. Pakè a ap mande pou l kite. Minis lajistis ap mande pou l kite. Pakè a ap mande pou l kite. BMPAC gentan kite. EDH gentan kite. Gen dokiman Sena a ki depoze nan Kou Siperyè dè Kont. Epi Sena a menm se otèl yo pral lwe. Scoop! Men, ou konn sa m poze m kòm kesyon? Yon ti presizyon. Se Belleville. Se Belleville ou te la? Tou de. Hein? Se sa, wè. Se Inès Désir pou enfòmasyon. Kiyès? BMPAD. BMPAD la Belleville? Belleville. EDH la se Belleville. Mentnan, fòk yo eksplike kote kòb la soti. Epi, lè w konn enstitisyon Leta ki gen tout pwoblèm ke yo genyen, ki yon sant motorik, ki souvan gen yon ensekirite ki plane devan yo paske n ap viv nan yon peyi kote pa gen dyòb, ki se de peyi. Bon, ou wè sitwayen k ap viv nan Bèlvil pa t dwe dakò yo mete BMPAD la la non. Se pèp la ki va fè. Bon, imajine yon moun gen otèl, yon moun gen otèl epi Sena vin lwe otèl la pou yo met senatè yo. Bon, mesye, y anonse yon seyans. Ou wè, y anonse yon seyans. Y anonse yon seyans, tout nèg yo ap debake devan otèl la. Tout moun yo anonse yon seyans, tout nèg ap debake devan otèl. Moun ki toujou ale nan BMPAD yo, yo prale Bèlvil la. E EDH, bon, yo pa bay EDH EDH ale nan zòn sa a. Pandan peyi a pa gen kouran. Nan zòn nan y ap vin dèyè yo. E se yon bagay ki trè grav. Se yon bagay ki trè grav, mesye. Ki nou vle pou ministè lajistis, pou laprimati, dayè laprimati te anba l pa anba ankò. Laprimati te sou Bisantnè, li pa la ankò. Yo mete nan rezidans lan. Ou konprann byen wi? Sa vle di ke kote ki loje prezidan CSPN nan, li kite l pou ensekirite. Stop! E m vle moun yo konprann sa. E kèlkeswa sitwayen an dan peyi, ou pa ka pran sa nan men Leta. Men fòk nenpòt kote yo ta pase a, moun yo kou gen sa ba yo dèyè yo pou yo di e Bisantnè pou n ale. Se pou n toujou di depite yo, syèj nou se o Bisantenè. E la pou n ale. Kounye a se pou yo anvizaje dè kondisyon de sekirite kòm nou deja la. Lè nou pran kondisyon, lè nou pran pozisyon, nou pran mezi pou nou pran yo, popilasyon k ap viv nan zòn sa yo, y a tou benefisye l. Men si yo toujou. Men kòmsi nou tout ale nou kite popilasyon pou kò l. Bon, ki peyi n ap fè la a?